Nou byen kontan y ap fete 18 novanm nan. Men se peyi a jan l ye la, se pa yon kesyon de 18 novanm. Paske Ariel Henry pou tèt pa l, li pa respekte nasyon an. M pa kwè l te ka respekte yon 18 novanm. Pou eta yon pèp ye la. Pèp la ap soufri. Pitit pèp la pa ka al lekòl. Pèp la grangou. Ensekirite a rèd. Men mesye, ann di yon bagay! Ann fòme leve non mezanmi mesye! Nou pap ka kite ti pèp la konsa! Mwen m grangou! M grangou m pa kapab ankò Ariel Henry! Ariel Henry, ou premye minis, ou minis enteryè. Poko janm gen anyen k ka regle toujou? Poko janm gen anyen k ka regle toujou? Pèp la e grangou l grangou la aktyèlman la. Wi nou rekonèt 18 novanm nan. Men pèp la grangou la Ariel. Fon men leve Ariel. Pèp la pa ka rete konsa. Se pa lè w ap kouri moute kouri desann pou di w se yon lidè. Yon lidè fòk ou gon kapasite de chwa. Yeah. On lidè ou sipoze gen imilite. Men mwen w pa gen tout bagay sa yo ou pa gen youn menm. Ou kite yon ti pèp ap grangou konsa. Epi ou bloke yon peyi. Ou bloke la. Ou wè tout machin li mete? Ou wè tout machin li mete pou moun sa yo? Men l pa janm mete machin sa pou pèp la. Ou wè tout sekirite li genyen? Ou wè tout sekirite li gen la? Men li pa janm bay pèp Matisan sekirite sa yo. Li pa janm bay pèp Site Solèy sekirite sa yo. Li pa janm bay pèp Bèlè sekirite sa yo. Men gen machann lavil la k pran pon la. Bandi pa ka enpòte yo viv. Li pa janm desann nan Kwabosal la pou l wè kòman malere ak malerèz ap mouri grangou nan Kwabosal la la. Yo gen lajan ponya nan men yo. Gen lajan ki pa pou yo. Mezanmi, yo peye yo biyè depozit lekòl. Men lekòl la pa ouvè. Di yon mo! Di yon mo Ariel Henry! Di yon mo! Ou wè mwen menm Ariel Henry, fi sa nou pap janm sispann fin pale avèw. Fòk ou di yon mo nan peyi a. Se te Guerline Morissette ki tap pale. Pòt pawòl lari a ki tap pale. Se menm fi grangou a ankò. E grangou m grangou! M grangou! Ariel pran yon moun li mete nan tèt enteryè la ki se vòltè. M tande yon machann diri li ye, anyen l pa regle pou nou. Fò Ariel yon jou, pou Ariel panse pou l mete moun nòmal ki pou travay, ki pou ban nou manje. Ariel wè se grangou ki genyen nan yon peyi, se bandi k ap mennen. Ariel pa janm di yon mo. Ariel pran yon ekip fo minis li mete yon kote, kounye a m tande li minis tout kote. Fò Ariel ka di yon mo. Men lekòl fèmen mezanmi, pa janm gen lekòl. Timoun pa janm, ki kote nou konn tande, nan ki peyi nou wè bagay sa? Fò Ariel di yon mo. Fò Ariel kapab di yon mo avèk grangou sa. Bon marmit diri ap vann 40 dola. Fò Ariel ka di yon mo. Nou pa ka rete n ap di Ariel, Ariel, Ariel pran pòz li pa tande. Paske ou wè nou grangou. Nou depi moun nan diri moute, depi lwil moute, espageti moute e manje pèp la li ye. Sa vle di nou grangou. Nou grangou menn. Li moute gaz la. Men si w moute gaz la ou sipoze desann pwodui nesesite yo. Li kenbe tout bagay. Eh ou moute gaz la, men si w moute gaz la, men fò w desann pwodui yo. Manje yo pa janm desann. Men gon pwoblèm nan peyi a la, ant pasaje ansanm avèk chofè. Gon gwo pwoblèm ki nan peyi a. Li fikse pri machin nan, men li pa fikse pri manje yo. Hein? Èske w wè l ka rete konsa Ariel? Èske w wè w pa wè chan? N ap mande mesye Ariel pou l di yon mo ansanm avè nou paske nou menm tout lasent jounen se nan lari nou ye, nou pa gen kote pou n dòmi. Yo vle fè nou kite kote nou rete akoz de yon sèl bagay y ap di nou se la nou toujou ye bò plas pijon, plas pijon e baz PHTK nou ye. Men vizaj nou sible bò lari a. N ap mande minis Ariel fò l ka di yon mo pou nou paske nou gen timoun tou ki bezwen al lekòl. Moun yo ki bloke peyi a yo menm pitit yo ap etidye nan gran inivèsite. Ou pa konprann, nou menm ki ti malerèz ki pa ka peye lekòl chè yo, yo lage nou nan kouri. E non plis ankò, yon fènwa blayi nan peyi a. Moun ap kouri moute anba bal mezanmi. Moun ap kouri desann. Ou pa konprann jan m di w lan. Menm gen pitit mwen la ki anlè a la a tout manman m kafou fèy la. Tout lasent jounen an, kè sote m ap viv mezanmi. Ariel Henry di yon mo non pou ensekirite sa ki nan peyi a. Fènwa ensekirite. Bon mwa fèt desanm pral rive la. Èske nou wè gen pè? Èske lontan lè yon fèt desanm pral rive e konsa m te konn wè lari a? E sèl la m wè yo pran yon ti kote yo pwòpte pou yo ka mete machin ofisyèl yo. N ap mache sou fatra, n ap mache sou labou. Vye maladi vle fin avè nou. Ensekirite a blayi nan peyi a. Menm jounalis yo la k ap filme nou. Yo, lavi yo pa an sekirite vre. Ariel Henry, se sa n ap di w. Di yon mo ansanm avè nou. Ok, di yon mo paske m kwè ou konplis nan sa k ap fèt anndan peyi a. Wi, Ariel konplis, paske Ariel e pa premye fwa nan sistèm nan. Ariel te minis afè sosyal sou Martelly. Sa vle di sou sistèm li konnen. Se paske yo konnen se li k konn sistèm nan ki fè yo pran l la. Yo mete l la aprè lanmò prezidan an. Paske se li menm ki ka jere Enterè politik sa yo bezwen jere a. Fò Ariel ka chache moun pou l mete. Sa se yon pwofesyonèl, se yon avni peyi li ye. Ou wè sa m di w la, yon pwofesyonèl e pa yon vandè peyi li ye. Se li sipòte peyi a. Lè yon pwofesyonèl nan yon peyi, se nou dwe pran pou ankadre. Se pa bandi pou yo ankadre. Gade la kounya la, wè malgre mwen la gon pakèt frè la bò kote nou la ki disparèt avèk pwofesyon l la la. Gen tou yo pou mwen akoz yo pa ka jwenn travay, yo pa ka jwenn manje, yo oblije antre nan gang. Se pa yon vi de yon peyi sa ye. Gang lan menm se kraze l ap kraze peyi a. Pa bliye Ariel konnen tout gang parèy li yo t ap entegre a nan peyi a pou l te ka fè peyi a vin tounen yon peyi touristik. Ou konprann? Peyi sa pa ka yon peyi konsa pou tout moun ap gade nan peyi a nan je konsa pa gen okenn chanjman ki ka fèt. Pa bliye nou se yon pwofesyonèl. Avèk pwofesyonèl moun travay. Se pa mande, pa dwèt nou pou nou mande, bay moun pou n ap mande. Ou wè sa m di w la? Se sou metye nou pou n travay. Pa bliye nèg sa yo fè nou anpil mal. Ariel pa regle anyen nan peyi a. Li gen konsyans, li wè li p ap regle anyen. Chak jou, w ap manje, w ap bwè, w ap lakay ou, ou pa menm okipe pèp la menm ki nan ma dlo santi a menm. Sa m ta swete patnè pa m menn, Ariel si gen konsyans avèk tèt li, se pa masisi l ap fè avèk Martelly, avèk lòt moun yo patnè pa m menn, bay pèp la yon chans, pase pèp la bouke nan sistèm sa la, pase pèp la moutre li fason l ka viv. Ou wè sa m di w la menm?